Woy! Tèlman mache. Tèlman mache. Tèlman mache, m pase anpil kote. M pase anpil wout. M pase anpil chan diri. Anpil chan pwa, chan kann. Pou m wè si m arive lakay. La m rive nan wout. M santi m vle trepase. Woy! Kòm nou ka wè, menm bwat nan men m nan m fatige. Woy! Paske depi lè m tande nouvèl, yo di m Michel Martelly prezidan lakay, fò m tounen. Pa gen kòb pou m pran gwagwa. Pa gen kòb pou m pran gwagwa. M oblije mache a pye. Paske se a pye m te antre Sendomeng. M fè 2 semèn nan wout pou m antre Sendomeng. Men kounye a la, m fè konbyen tan Sendomeng, m ap tounen lakay, se a pye m tounen ankò. Lè yon nonm soti lakay, ou panse w al dèyè lavi nan Sendomeng, epoutan, konnen w pa konnen. Konnen w pa konnen. Nou pran anpil mati, pase anpil mizè, pi mal ke lakay. Lagolo vle bate, w ap travay de 5 è di maten jiska 9 è, 10 è di swa, w ap bourike. Epi sa yo ba w la, menm yon kòchon w pa ka achte. Se èske al vann ou ankò, pwòp frè w, pwòp Ayisyen an, li mennen al vann ou nan bya, nan batey. Li lè li tan pou bagay sa sispann. Pou Ayisyen ap bouke vann Ayisyen, pwòp Ayisyen parèy li pou ti monnen. Yo vann mwen. M pa konn pou konbyen pèsos yo te vann mwen, mwen menm se yon gwo towo. Lè yo vann mwen, yo yon gwo towo ki parèt, yo achte m lajan kontan. A sa fè m gen endiyasyon. Mwen, valè prezidan nou pase, pa janm gen youn ki fè anyen pou nou, nou menm nan Sendomeng. Kounye a la, yo di m Miki prezidan, ban m tounen a pye lakay. Lè m rive, prezidan Miki ouvè de bwa m ba yo. M kite rès fanmi yo dèyè a, m pa konn sa y ap fè avè yo. Men m ap vini mwen menm, m te fè dizan nan wout, m ap rive lakay kanmenm, paske m konnen m gon prezidan kounye a. Gon prezidan! Gon prezidan ki sousye de pèp la. Gon prezidan k ap goumen lontan pou l te ka fè yon bagay chanje lakay. Men, prezidan m nan, ponyèt la nan men w kounye a. Pa fè nou wont non, paske m ap kite Sendomeng, m ap kite batey pou m antre lakay. Ay, m bouke vre, men m pa ka chita ankò. Fòk galope m ap galope kon bourik pou m rive kote m prale. Fò m rive Ayiti. Se la m gen fanmi. Se la m gen jenerasyon. Se la lonbrit mwen plante. Men krizèt mwen mwen rive lakay Ayiti. M tonbe, m leve, m tonbe, m leve, epi m antre nan vye douvan diri, nan vye malabou. Men, m kenbe pi rèd. Kòm nou wè bwa jigote nèt, bwa manje nèt, chak sou m vin pou m pran se bwa k pran l pou mwen. Mezanmi, frè m yo, blakada sou wout la ap vini. A pye, li pa gen kòb pou l pran gwagwa. A pye. Mezanmi, kòm m ap rive lakay, kòm m ap rive lakay, kòm m ap rive lakay.